l paske se pa menm panse m t ap fè tout tan sa nan biwo a la. Fanm sa yo epate m wi. Fò m ta fè yon ti pale avè l kanmenm wi. Bon, m ap tann yo nan lanbwa la la. Ey, Flore, ou pa remake jan ti nèg ki pase la ap plede gade nou? Ah, pa okipe ti mawon sa. Ou konnen l? Wi, yo bò lakay la l rete. Nou pa prese twòp non paske matant nou pa menm konn si nou t ap fè tout tan sa nan biwo a la. Talè nou pral ale wi, n ap fè yon ti aprè sa pou n ale. Kèt mesye, ba medam yo pa janm vini. Lè nou rive, kote nou di manman m te ye? Sa k konnen pitit? E ou menm ou k fè m fè tout tan sa? Ou menm ki fè m rete. Ou menm ki fè m fè l. Paske e pa dòt m ap sou ale. Bondye fè se ou k pitit li, se ou menm l ap bat. Pou sa, ou menm k ap pran baton wi. Non, ou menm k ap pran l, ou menm ki pitit li. Kote m gentan fè granmoun leve men sou mwen pitit? Ouf, solèy la tèlman cho. Anpil. Medam. Non, ou menm. Bonswa. Bonswa. Mwen se Junior. Mwen se Angie. Anfòm? Wi. Dat m ap tann ou la, m pa jwenn ou. Mwen menm? Wi. Ou te wè m? Wi, m te wè w t ap benyen ou dòmi. Angie, ann ale. nou konsa ditou, m pa janm te kontan Junior non. Oh, nèg sa papa. A wè bay fanm nan pou li, men m pa janm ki kontan li. Wè menm anba di pa pase. Depi w wè sa, efektif fanm k ap bay misye pwoblèm. Alèz, alèz. A mwen janm kontre a misye a menn. Ah, misye gen pwoblèm menn. Bagay varye k ap regle, ou konn bagay kowona sa papa, nèg pa ka soti al tcheke nèg lakay yo menn. Si nèg la pa tcheke nou nan baz, misye n ap ret nan nou menm, lè nèg la panse avè nou. Misye bliye baz la nèt wi menn. Ah mwen. Menm byè k ap bwè nan baz la, nou pa ka gen kontwòl nèg la mwen. An palan de sa papa, byè pa m nan fini wi mwen. Fini tou m pa konn kiyès k ap fè rès byè a non mesye nan baz la mwen. Pa gen anyen ankò tou non mwen la. Ou menm monchè. Mwen tèt mwen kòmanse vire mwen, m pa ka bwè ankò. Mwen konnen men se bagay konsa li ye. Bagay konsa. Mwen men depi piti m konsa wi mesye. On don wi li ye, on don. Men Junior se nèg ki toujou fè foli pou bwè la. Se wè lè nèg bwè la tou l ta bwè de kou la wè Junior gentan lage pye tou. Se kòm si sa papa sa misye di a enpòtan a, m gentan ay la tou wi. Oh, ay misye pi mal pase m wi. Ey demi bag sa ye. Ay demi boutèy byè misye bwè mwen. Se pa kòmsi w ka bwè wi. Bon, bon, se li menm. Menm dlo l bwè sou l ap pale de bagay. Dlo misye bwè sou. E kou ta di w, e kou ta di w, chak jou lè nèg yo pase nan baz la, nèg yo bwè de kout gwòg frè m. Rive yo rive lakay yo. On ti kivèt manman met anba tèt nèg sa yo wi. Men fò n konnen mesye, gwòg la e pa dlo l ye. Nou pa ka Mwen m pa si nèg la vin al pran, li pran moto l al ale. N ap rèd wi mesye. Non monchè, nèg la poko ka vin retire nou la. Yo n ap pran feeling nou la. Oh, veye ki nèg ale. N ap sezi kle a. Veye ki nèg ale. Mesye, m pa nan de sa. Aprè pa on seri medam ap pase bò isi a la men. Yo pa mal menm non mesye. Ki medam ye? Mòn, mòn, premye fwa m wè ti ledi sa, mòn se Pòtoprens li soti, mòn kote soti men. Ah men nan ou konnen lè yo fèk vini konsa, on seri medam ap pran pòz zizi, konnen bèl men nan. Mayo e, mayo e, mayo e, mayo e. Bon m gen enpresyon yo menm ki pran tèt Junior k fè l pa ka pase nan baz. M pa kwè misye t al fè erè sa monchè, on pakèt bann ti limena fèt ap vini men. L ap veye. Mwen pa nan limena sa yo, mwen men e a e. Yo! Dat ou pa pase nan baz. Se mwen pa janm vin nan baz men. Gade, gade misye. Chita non men, gade. Chita papa. Gade nèg anba la non papa. Ah monchè, m ap swiv sa papa, mesye chita byen mesye. Sa gen mesye, men mesye pa gen pa gen byen la mesye. Si w pral met dlo nan boutèy sa pa yon pwoblèm. Nan pran boutèy la. Se nou konnen m pa ka pa pase. Ou pa pase nan baz. Depi ou pa pase nan baz. Mesye nou pa ka fè kat grenn byè, mesye pou nou konnen m ap pase kanmenm. Wè, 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 men nèg yo. Wè, depi avan yon men men pa ou ap regle. Bon nonm te tande pou fè l nan lari. Bon nonm te tande pou fè l nan lari frè, nou pa nan kore avè w. Dayè w pa pase nan baz ou pa pase. Nou imilye mesye. Ou pa imilye monchè. Bon imajine, depi kilè w vin nan baz la? M gen kèk tan vre mesye, men nou konnen m ka m pa pase kanmenm. Nèg yo konnen mwen m pa ka pa di sa, nèg yo gon bagay yo fè k ap pale nan baz la la papa. Bon nèg pa ka trayi baz, si m pa fè l nou trayi baz. Yo di gon se ti medam ki fèk sot Pòtoprens. E yo k ap jwe mayo k fè w pa ka pase nan baz frè. Monchè, m p ap ba w manti. Monchè, m p ap ba w manti frè. Si w wè m kòmanse mèg, gen youn ki kòmanse. Tande misye mesye. Nou konnen baz, konbyen tan m pa ka pa di nou sa mesye. Monchè, genlè m pral met 3, e 3 rad pou m al mache la, pou yo pa wè si m mèg. W al wè bon jou ap pale. Monchè, o, m prèske bon, men ou konnen, fò w bay pawòl toujou. Sa n ap fè? Monchè, o. W ap mennen yo nan baz. Fò ta montre nou fanm nan. Monchè, non, mwen, sa k mennen yo nan baz. M ap mennen yo, mesye, m ap mennen yo. Bibil. Wi, wi. M ap mennen yo kanmenm. W ap mennen fanm nan? Se l bagay nou vre rete. Ah, wè. Nou kraze. N ap fè leson. N ap fè damou nou. Non, monchè, ki bagay damou sa? Tout baz k ap pase, wè. Tout baz k ap pase, wè. Monchè, nou pa konn damou, mesye. Non. Sa w ap fè? Mesye, mesye, gon nèg al refè, wi, mesye. Sa w ap fè? Kòman ou fè vini? Ou gen bagay nan men w, wi? Ah, monchè, monchè, on randevou m ta pral gen. M pa panse si m ap bwè jodi a, mesye. Mèt bay vèk papa. Nou la, mesye, nou te ka nou fè kat sa, nou ka al fè kat la, mesye, yon lòt lè m a fè, mesye. Ou mèt fè youn, n ap pataje l. Non, monchè, ay. Ok, bon. Mesye, tan n ap pale la, mesye, men fanm nan ap vini, mesye. Kot fanm nan? Men l ap vini, mesye. Kès sa dwe de li ye. Sa k agoch la menm, sa k agoch la. Sa k gen cheve long. Wi, cheve long lan. Li menm k ap fè w fou a. E cheve l? A pa ka kenbe monchè, sa w di la. Ayiti pa gen kenbe sa yo. Mezanmi. Li pa lè ti fanm nan. Sa mal menm non papa. Li pa mal men. Bon mesye m pral moutre nou m konn pale avè l. Angie, m pral moutre nou m konn pale avè l. Ou men l pase l pa menm salye w menm. Oh, mesye, fanm nan genlè pa vle kanpe non. Ah mwen fè l vin nan baz mwen. Cheri, apwoche m pale w silvouplè. Vin prezante l baz wi. Alèz. Bonswa. Bonswa. Mesye sa m pral prezante nou la. Ti fanm, m di nèg yo m konn pale avè l, nèg yo di m mache pa moutre nou, l ap prezante nou. Men nan ki kontèks ou t ap pale ansanm avè l fò w ta rive di yo ou ka ede m? Jis yon e zanmi m ye. Lè m ap gade yo la, sanble yon bann vagabon tou. Non, vakabon, oh, men ou pa vakabon tou? M pa janm konnen m poko. Non, ou pa vakabon. Ah, m pa di w. Pa di w pa gen pouvwa. Bon m di w. Pa di w pa gen pouvwa. Ou pa ka mennen pouvwa. A mesye, pa fè sa mesye. Se genlè leve defi a. Se men fanm nan m t ap pale nou an mesye. Bonswa mesye. Bonswa, sa va chéri? Wi sa va. E Junior. Se zanmi Junior. Sa misye t ap pale nou de ou, nou panse te manti. Sa n panse mesye? Sa n panse mesye? Non, non, ou gen bagay nan men w, ou gen bagay nan men w. Bon, pa lòt zanmi w lan pa salye moun. M pa twò ti mesye ba la, m pa twò renmen. Non, men lòt zanmi w salye nou, lòt zanmi w lan pa salye nou. Lò mwen ta salye yo. Ah bon? Men kot Junior lage nou mesye? Men kot Junior lage nou? Epi pa mande nou mesye m ale. Dakò cheri. Ok, ou kontan cheri? Dakò. Dakò. Chat mesye gen bagay mesye. Gen bagay nan kay la mesye. M pa di nou sa mesye, sa m te di nou sa Ou pa fè sa, ou pa fè sa. M pa kwè w ka gen fanm sa non. Sa fè sa mesye. M pa kwè mwen. Bon si m, ok, wè l ap pase nan lari mesye, m rele li vin la. Sa ka toujou rive monchè. Non, li gen rezon pran tèt ou konsa. Mesye poukisa nou ban m la mesye? Li gen rezon pran tèt. Si w pa rele l, li pa t ap rele w. Kounya Angie, ou tonbe nan nèg baz, se pa vre? Ah, ou ekip jèn timoun k ap trip pitit. Jèn timoun yo ye. Ou pa wè se vakabon timoun sa yo ye? Pa jije l konsa, Flò. Ban m di w sa ka rive moun nan nan baz, tout sa yo k nan baz la te vagabon epi li menm li pa vagabon. Èske m pa di w ou fèt vin bò isi a pou w pale avèk jèn gason nan baz? Men kisa m di ansanm avè l, Flò? M pa di anyen ansanm avè l. Bon, men prezante w zanmi l nan baz kounya la. Epi li jis fè l pou trip, li jis fè l pou trip, pa gen okenn rezon pou sa, Flò. Mezanmi moun nan se zanmi m pa wè okenn rezon. Manman m pa konn bagay konsa. Ebyen m ka pale ansanm avèk matant mwen, matant mwen son imen, m son imen. Nou ka pale, matant mwen ka konprann mwen tou, matant mwen pa konn renmen lè l te jèn tou. Ebyen ok. Ou timoun kounya w lage kò w nan renmen, pa vre? Tout sa ladan l. Tout sa ladan l? Wi. Mwen menm, m pa, sèl konsèy m te ka ba ou, nèg baz m pa dakò, m pa vle w. A m pa vle lè w di nèg baz, se pa tout nèg baz ki pa bon tande pitit. Se yon jèn, se yon ekip jèn ki met ansanm pou yo trip. Ah, ti mesye pa pitit m bouke. Alo? Bonswa manman kòman w ye? M anfòm ou konnen m poze. Ok sa k regle menm? A ou konnen m fon ti kouche la m ap pale ansanm avèk Flò. Wi tout bagay ok wi. Tati byen sèvi ansanm avè m li pa fè move jan ansanm avè m. Manman m sonje w wi kilè w ap vini menm m anvi wè w wi. Byen ok. M kontan tande w m ap rele w pita ankò. Dakò ma. Bye. Manman m ou te rele m la Flò l te bezwen konn kòman m ye. Ah ok. Angie. Ou wè jan ti gason sa vin fre? Oh gade vre! Sa e pa ti nèg ki te ret la ansanm avè nou. M vin rete m pa janm tande l. Wi, li vwayaje kounya. Kisa? Zanmi l devlope yon sèl kou pou mwen si m wè l m pa konn si se li menm non. Pitit. Tèt chaje wi. Ey! Talè a, sa Junior t ap di w la? Kiyès ki Junior a? Ti gason m te kote lè n t ap sot benyen an. Ah ok ok. Ah pitit, nou pa t gentan pale. Bon, m tande k al pale ansanm avè l ou te tou rele m. Nou pa t gentan pale non. Konnen w pa konn jèn gason bò isi. Sa yo genyen. M pa wè l gen anyen non. Li pa gen anyen? Non, m pa wè. Ou fèk vin bò isi a, w ap janm wè l gen anyen. E mwen k pou di w paske e mwen k abitye avè l. Kisa, yon move moun li ye? Oh, vakabon li ye pitit. Li renmen tout jèn fanm. Tèt chaje, fanmi pitit li te mèt vagabon. Depi l pèsiste l ap bon. Ah, l ap bon? Wi, m pa rayi l non. E sa. M pa rayi l menm. Ou vin fè 2 jou avè nou, ou gentan dèyè ti gason. Ebyen pitit e pa mwen ki ka kontan sa non. Ok. Antouka si bagay yo fèt, ou konnen m pap kache w, m ap mete w okouran de tout bagay. Ebyen ok. Oh, ou pa pale ansanm avè m la? Pa gen anyen non. M pa konn, m pa renmen jan w reponn mwen an. E pa men, e pa On mesaj m wè k monte sou telefòn nan. Pa fè m byen. Ok. Ebyen ok madanm. Gwo dòmi la, ban mwen si m a fon ti dòmi. Dòmi non. Ebyen ok. Hey, ou dòmi? Li fèk vin bò isi a, kounya l gentan dèyè ti gason. Mwen menm ki la depi tann dat la, ti gason an pa koze avè m, men avè l l al koze. Konnen w pa konn kiyès ki kouzin w an pitit. Mwen menm Flo. M pap ka kite nèg sa ba ou, paske mwen renmen nèg la, kounya ou menm ou dèyè l, nèg la ap bon. Ou konn ki bò l ap bon an? Sou fyèl mwen ap pase pou nèg sa bon sou ou.